Like everyone is gonna go to the place tonight. Alright, have a good night. Yeah. Everybody. No, I'm coming, baby. Hold on. Yo, Kazia, w ap pale sa. Non, m ta di pale a piblik la, sa k ap fèt, bon, donk, eh, Kazilak, sa k ap fèt la, se Pimp News, men. Tout bon bagay yo, men, m kontan rankontre w, men. Tout bon bagay yo. Se ki jan w te wè, men, atant piblik la pou Kadilak, pou premye fwa nan Fort Lauderdale. Monchè, m pa ba w manti, malgre anpil moun te ret deyò, yo pa ka rantre, te gen plis pase 200 a 300 moun deyò, sa vrèman fè m mal, m panse ke demen n ap Orlando, Orlando avèk Fort Lauderdale, li pa yon gran distans. N ap tann tout moun, m ap di pou m ranje m la, paske nan Pimp News gon jan pou ye. Yeah, ok. N ap salye tout fanatik Pimp News yo. Kadilak sot byen fè l ansanm avèk Bedjine la. E moun yo kontan, moun yo chante mizik la malgre pa t gen twòp tan. E malgre pa t gen twòp tan. E fòk Gabèl te jwe, Bedjine, e Kadilak te jwe, Bedjine te jwe, epi pou Kay al fini. E nou konnen l ap fini a 4 è di maten. E n ap di tout moun, e m te vrèman renmen sware a. E moun yo byen abiye, moun yo akeyi nou byen. Epi tout bagay byen pase, moun yo konn mizik yo, epi yo chante. N ap di Orlando demen si Dye ve, n ap travay pou n pote menm vibe anraje sa, bèl mizik, byen kanpe, byen fre, jan bèl bèl. Bon bagay, toujou fre. E kijan w te santi w menm, kijan w te santi w menm pandan sware sa? Ah, moun yo te chaleureux. Lè m vini, moun yo tèlman fè bri, moun yo tèlman chante, moun yo te kontan wè nou, yo manyen nou, e yo pa t ka tann pou yo te wè nou. Yo annik di Kadilak stage krake. Yo di Bedjine, piblik la rele anmwe. E moun yo pa t ka tann yo chante mizik Pa gad ale m, m p ap pran sa nan men w, m p ap padone w, Kita Nago, Vatan Bebe, Koupe m, Koupe m sa. Epi pou ki n te marye pou n te fini, moun yo vrèman enjoy sware a. Epi n ap di tout moun, tout moun ki te ret deyò yo, nou vrèman dezole. Nou konnen klèb la pa t ka pran 3000 moun, men kanmenm gen nenpòt 200, 300 moun ki ret deyò a. Mwen se Orlando demen, 29 Boston, epi le 2 New York. Èske nou konn adrès Orlando a pou tout moun ki branche la? Manager. Majestic Event Center, yeah. Ok, ok. Event Center la fè Orlando. E ou manager, èske ou te satisfè pou sware sa, pou jan w wè pèfòmans atis yo? Yo, brother, it was like amazing, man. So, mwen plis ke satisfè. Brother, pou yon gran premyè, man, moun yo reponn a lapèl. Moun deyò, brother, prè de 800 moun ret deyò pa ka rantre. So I'm sorry, but y ap jwenn djaz a Orlando demen. Epi, oh, se pa chou, men maestro a, bon bagay, cheri, one love. Epi dimanch, Boston. Brother, nou book jiska 2023. E Kadilak, èske ou te atann avèk siksè sa aswè a la menm? Monchè, sa ki fè m plis plezi, se nou poko monte stage la, tout moun ap rele Kadilak, Kadilak, Bedjine, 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 ou konprann, tout moun ap rele san n poko monte stage la. E lè n monte stage la, moun yo rele anmwe, e gen moun tou k ap tann Kay la, e nou sot byen pase, moun yo kontan, epi y ap fè foto avèk Bedjine aktyèlman la. Yo pral fè, anpil sot fè foto avèk Kadilak, nou vrèman kontan, akèy la te bon. Moun Florida, m renmen nou anpil. Bon bagay, bon bagay. Anpil plezi, frè pa m. Nou gen Pachou nan kay la, maestro. Kenson Jackson, aprann non sa wi. Kenson Jackson, sa k ap fèt? Original. Bon bagay. Anpil respè. Epi n ap di tout fanatik Pimp News yo. Pa okipe, men sou di sa m pa bòs, Pachou ki bòs. Pa gen pwoblèm, frè. Gade, fè misye ba kontak mwen, pa gen pwoblèm. Kadilak, bon bagay, one love, one love, frè. Ebyen n ap di tout fanatik yo, m renmen nou anpil, n ap toujou kontinye travay. Kadilak fèk gon videyo ki sòti la, ki gentan nan 400 konbyen mil nan yon jou. M panse ke nan 2 jou n ap gentan fè milyon an. E m renmen nou anpil. Se kounya se nou, bèl videyo, bèl mizik. Al tande l, gade l, pataje l. E ou menm tou se gras a ou ki fè jounen jodi a Kadilak Bedjine karyè mizikal nou an vòg konsa. Olye nou pale anpil, olye nou kòmante mal, sipòte nou pito paske nou bezwen sa, nou renmen nou anpil. N ap travay, n ap aranje sa k pou aranje pou n travay pou n monte pi wo. M renmen n anpil, bon bagay. Fanatik Kadilak yo bat bravo, fanatik Bedjine bat bravo. Pimp News, bon bagay. Anpil respè Kadilak. Nou vrèman apresye w. Siksè frè pa m. Bon bagay, love. Big up. Alright. Bon bagay. Pwomotè serye. Sa gen la bèl madanm. Pwomotè serye men moun yo ap gade la. Bon, moun yo la. Wi. Nou konnen. 54 moun. Wi. Ti Manno Pro di baby. Every Saturday Polo. Bon bagay. Yo, pwomotè serye. Wi. Depi w gen machin ki fè rollover, call Kenson. Ok. Anpil respè, bèl madam. Sa k ap fèt? M te bezwen rekonèt ou sa. Ou bezwen fè yon entèvyou la? Non, m pa bezwen. Èske ou te satisfè de pèfòmans Kadilak ak Bedjine nan? Non, mèt filme, mwen pa gen pwoblèm. Ou mwen pare. 100 pou 100, 100 pou 100. Epi tou voye m nan Instagram. So, depi kilè w ap tann atis yo menm? Oh, sa gen kèlke mwa wi. Paske m te dwe sipoze al Sendomeng pou m t ale nan Kadilak Bedjine nan, m pa t gen tan. Epi tou m pran la. Bon bagay. E se kijan w te wè sware a la? Oh, bèl sware. Moun yo byen chante. Te gen anpil moun ki te vini, vin gade atis yo. But domaj anpil moun rete deyò, but anpil moun satisfè. M ka di prèske tout moun satisfè. Menm moun deyò yo k ap tande mizik la yo satisfè. Ok, ok. E pou moun deyò yo, se ki mesaj w ap voye pou moun ki pa Moun ki deyò yo, ki pa ta rive? Moun ki deyò yo ki pa ta rive rantre nan pwogram nan. L ap jwe Orlando, l ap jwe Boston, so gen lòt kote l ap jwe, peye tikè nou, ale al nan pwogram nan, ok? Nou p ap peye tikè a pou granmesi, n ap enjoy nou. Definitivman. Anpil respè bèl madanm. Big up. I said, no, I will get you my girl. I said she would do your hair and your fucking makeup. But I said, she actually opened Sa gen la. Hein? Men wi, papa, sa gen la vre, papa. Bèl pèfòmans, papa. Kijan w te wè atis yo menm? Bon, ou konnen ke bèl pèfòmans, men Kadilak deja se yon nèg, m pa di efori a tou. Efori moman sa e moman, e moman yo. Yo di Bedjine Kadilak. Èske ou panse tout piblik lan la te satisfè de nou atis yo? Sa fè ou wè prezans sou sèn nan, Kadilak, se pwofesyonèl nan sans sa. Ou wè l genyen, e Bedjine tou abitye, ki vle di ke yo pa desi, epi m konnen ke si yo kenbe la toujou, y ap fè sa yo gen pou yo fè a. Nou konnen anpil moun pa ta rive rantre, se ki mesaj ou ka voye pou moun sa yo? Bon, toujou gen sa, wi, paske tèlman gen atant lan te twòp pa bò isit nan Florid, nan South Florid la, moun te anvi wè Kadilak, moun te anvi wè Bedjine. L ap toujou konsa si nou pa mache, men si Florida, sitou, si nou Miami, moun yo pa renmen vin nan bal bonè. E pwoblèm nan sa. Sa vle di moun ap vin la 11 è, 1 è di maten. E nòmal, w ap vin sa paske menm lè ap antre la, m wè liy nan tèlman tèt chaje deyò a, w ap toujou jwenn sa. Sa vle di, m kwè ke se pa fòt pwomotè, e se pa fòt atis yo tou paske yo ta renmen tout tan gen moun anndan se bon pou yo men se domaj ke se konsa sa rive bon sa toujou konsa e pa premye fwa sa fèt. Definitivman. Definitivman se konsa sa rive. E se ki konsèy w ap voye pou siksè sware sa pou atis yo? Bon se pa sèl atis yo tout paske se tout òganigram, se tout ekip kòmanse de pwomotè epi manadjè konn sa m di la plis envite yo soti vin sou atis yo paske san pwomotè yo, san manadjè, san atis yo tou e m pa t ap reyisi sa. Se paske m kwè nèg yo jwe yon bon kou. Paske yo konn atant, yo konn sa moun yo bezwen an, epi yo ba li, epi delivery a fèt san pwoblèm. Definitivman. Definitivman, pèp. E nou vrèman satisfè de sa. Se sa li ye, pèp. Anpil respè, frè. All right. Nou la, nan backstage an la, atis yo, atis yo pral ale la.